Kòmanse, wi. So, jodi a premye jou lekòl nou. So, m te fè jodi a. Li p ap twò long non, paske nou gen pou yon premye klas. Nou rive an reta nan klas la. Nou oblije pa al nan klas la ankò. Kounye a nou gen yon dezyèm klas nou gen pou nou ale la. Men l ap kòmanse a 4 è 5, kounye a la li fè 3 è. Li fè 3 è 20 kounye a. So, men gentan, 56 minit. Kounye a la nou gen yon ti tan devan nou, nou pral achte yon bagay pou nou manje. Malgre m achte yon bagay pou manje, bon m pa renmen. Non, m achte yon bagay pou manje, bon m pa renmen, m pa renmen gou an, li gen twòp cheese ladan, twòp fwomaj. M kwè konsa yo di l nan bon sans kreyòl la. Li gen twòp fwomaj ladan. Oh, li gen prèske menm mayo tirè tirè. Yeah, look. Oh, ou gen yon jòn ladan, ou just pa vle. Yeah. Ou just pa vle. Non, m te fè exercise tennis mwen, that's why. Yeah. M achte yon bagay manje la. Non, m pa pran ti frèt la non. Kounye a la, m ap oblije al achte yon lòt bagay manje paske sa m te achte an m pa renmen l ditou. Gade, ti moun nan kout. Anpil mache? Anpil mache, pral mache la, wi, ti fi. E nou va fè wout sa, wout sa pou fè, wi, Ki bò? Wout sa n ap fè, wi. Li gen 2 minit, m ap fè 3 minit, aprè sa m koupe. M ap fè 3 minit pou koupe. Hi guys. Kote te ka vire sa? Figi m pa menm parèt bèl. Li vle vire. It's nice though. Li bèl. Like, li vle vire nan lòt bò a. Why? Like. Why lòt bò? M te ka fè wè. Non? Kisa ti moun sa ap mache a epi? Sa fè nou renmen. M vin nan klas lan la, m sèlman vini bonè. Timoun poko vini. Gade, gade. Yon sèlman ki gentan vini la chita. Wi, sèlman kòman pou pwoteje kò mwen bagay silvouplè. E m antre ak yon pizza nan klas lan. Ala de koze. Sa e nan lekòl la m ye la. Mwen fèk fin lekòl la. Oh, ale non. M te gradye, kounye a la se nan lòt lekòl m te oblije ale, m ale pran master. Oh, kounye a, m poko ka di degre kounye a la. Yeah. Kounye a nou gen yon klas demen, jis yon senkyèm floor. Kounye a la mwen, nou oblije al tcheke li avan demen, avan lè. Donk si nou gen nan jodi a, donk si nou gen jodi a, n ap tcheke klas depi nan yè. Si nou gen jodi, n ap tcheke depi nan, I mean, yeah, si nou gen demen, n ap tcheke depi jodi a. Se konsa n toujou fè l. Kounye a nou gen yon klas demen nan senkyèm floor an, kounye a nou ki oblije ale tcheke pou wè kòman klas la ap ye, si n ap renmen, bagay sa yo. So, li lè pou n al lakay nou. Non, m kwè m pral manje yon bagay, paske m grangou. M pa sa fè sa non. M grangou souvan. Chak 30 minit. Yeah. Mwen m grangou. Sa se plan. Ki room li ye? I know, but what room is it? M ap fè ti foto mwen kounye a vin pou m ap pran ti videyo kounye a vin fè foto pou what the hell is that? Mwen wè la konsa. Okay, why you give it? What do you mean? It's upside down. Okay, and I give you that one. M ap fè foto figi. No, I didn't ask for it. Go ahead. Kòman w fè ou pa gade mwen? Oh, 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 gade kòsè dada matant. Oh, ka sa. Kote nou ale la kounya? Nou fini an klas yo. Yeah. M vle al nan bathroom. Kote w ale la? I wanna go to the bathroom. Go bathroom. Gen no flush la m kwè. Let's go. Bathroom nan pa ka, that's men's room. Okay. Ou pa. Oh, sa se, oh, gen yon klas li. Ou vle vin wè klas la? Non, se ki klas sa ye? Sa sa gwo. Oh, klas sa genlè ou sipoze ret nan gwoup. Ou wè kòman ti klas yo fèt? Klas sa m t ap tou drop li, m t ap tou mete, m pa t ap al nan klas sa. That way? Thank you. Ou tande that way la? Klas sa pi gwo. Ok. Yo di pa gen fimen la. Oh, klas sa toujou se nan gwoup. Ou wè kòman chèz yo ye? Se gwoup. M pa bezwen klas sa. So, li vrèman bèl. Sa se kote ou fè. Ou pa janm. He said it's that way. Let's, bon, an just ann anba pou n al anba tande, pitit. Yeah. Sa se pou vin anlè, ann al anba. It's an in and out. Se dèyè nou li bay, li pa bay devan. Ok, mèsi. Nou gen toujou pa nan videyo m yo. M pa gen bay videyo souvan. M pa ka antre la non. Woo, premye jou lekòl. I mean, sa m te ka di, premye jou lekòl mwen, mwen te pase yon bon. M pase yon bon jou lekòl, m santi m vrèman kontan. Mwen renmen klas yo. E mwen pa kwè ke m ap janm di ke mwen regrèt ke mwen te vin nan lekòl sa. Se yon lekòl mwen vini pou mwen vini kontinye edikasyon mwen. Mwen pa regrèt ke mwen te vin ladan, ke mwen vrèman renmen pwofesè yo, mwen vrèman renmen klas yo. Malgre m poko wè tout pwofesè yo, m gentan wè ke m ap renmen yo. So, yeah. M pa regrèt. Epi m kwè aprè 1 an konbyen, m ap fini a lekòl la nèt. Si pa gen like yo, m pote m ale lekòl. Nan 1 an konbyen m kwè m ap fini, nan non Jezi. Nan non Jezi, m ap fini. Epi tou, m fin a lekòl la nèt. A wè sa m ke al travay. 1 an konbyen? Non, m pa pran break. M ap ke ale lekòl nan straight. Sa nan yon lòt klas ankò, gen timoun ladan. Mwen gen kèlke moun. E sa k fè? No.